Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. E non pa m se Yolin Clercis, sou chanèl Yolin Teknoloji a. Pa bliye abòne. Si videyo a rive sou ou, pataje avèk zanmi w. Konsa yo menm tou yo kapab benefisye. E si ou santi ou menm ou jwenn yon bagay, ede yo menm tou yo kapab jwenn yon lòt bagay lè w pataje nan kèk gwoup WhatsApp. Jodi a videyo mwen pote pou nou se kòman ou kapab mete mizik oubyen mete vwa ou sou estati WhatsApp. Bon, pou videyo a pa long, n ap rantre dirèkteman sou WhatsApp. E apre sa, nou pral sou estati. Lè nou rive sou estati, nou prale la kote yo ekri a la. Men lis estati a la, kounye a la ou prale nan ti kreyon sa la. Kapab wè flèch kote mwen ye a, w ap klike sou li la. Kounye a la, pou voye vòs la, pou voye vwa, pou mete vwa sou estati oubyen pou anrejistre mizik mete sou estati a, w ap jis klike nan ti bagay sa la. W ap peze sou li, epi w ap pale kantite sa w vle a. Epi, anrejistreman ap fèt. Kounye a la, si w vle, w ap koute l la. Ou kapab tande la. E si w pa vle voye tou, li kapab gen erè, ou kapab siprime l la. Apre w fin wè li bon, si w vle mete sou estati w, bon, w ap deja bay nan flèch la, la li pral nan estati w. Se ti videyo sa nou te pote pou ou. Pa bliye abòne, pataje. Mèsi.